Baz, se pa dat m ap tann ou la non. Monchè baz, m pa ba w manti, ou konnen fò n brase pou legliz la la, paske legliz la pa gen moun mèt la, fò n brase menn, paske nou bezwen lajan mèt la. Ou konprann sa m vle di w? Legliz pa ka fèt a 3 grenn moun non, pastè. Ah, m byen kontan, ou wè legliz, ou wè sa? Ou wè sa, anben, pa gen pwoblèm, pitit gason. Anben, pastè, nou pral pòt an pòt, wi. Pou n al mobilize moun yo, anben, oke, pa gen pwoblèm. Anben, oke. Ou mèt fè anwo, mwen m ap fè anba. Anben, oke, pa gen pwoblèm. Oke, pastè. Tout lojik ane yo pa efase, bay kou bliye. Pitit pa m, depi avan yè a ke m wè w anndan kay la avè m, bon, m wè w atriste, ki pwoblèm ou? Sa k ap pase w? Pale avèk tonton w non. Tonton, mennaj mwen malad wi. Mennaj ou k malad? Bon, ou konnen se tonton m ou ye, se tonton m ye. Ou ka pale avè m, m ka ede w. Bon, tonton, m te jis bezwen yon moun pou m te ka esplike pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen an anpil wi, tonton. Bon, m gen yon zanmi m la k ap ba w sa anwo de ti chèz. Èske pou w prè nan moman an la? Bon, tonton, ebyen fò nou, ou mèt mennen m ale, m prale vre. Ou prè pou w ale? Wi. Ou prè pou w ale? M prale konsa wi, jan m ye a. Ben, bon, pa gen pwoblèm, nou prale. Ebyen, ok, tonton. Men tonton, ou kwè moun nan ap ka rezoud pwoblèm nan? Non, sa l ap ka fè. L ap ka fè. L ap ba w sa. Wi, tonton, mennaj mwen ap rezoud. L ap ba w sa sou de ti chèz, se mwen di w mèt kwè de tonton w, l ap ka ede w. Ebyen, ok. Ebyen, m ap tou ale konsa, m bon konsa. Ebyen, si w kwè, n ap tou ale. Li plonje m pou pran valiz la mwen, silvouplè. Rezo moun? Yeah, yeah. Yeah, frè m, ou ka fè m pale anpe la? Ou te gen randevou avè l? Yeah, m te gen randevou a misye, di m se bòs la la. M pral rele l pou ou. Yeah. Staff la. Staff la, ti chèf. Bonjou, mesye. Bonjou. Gason, mesye, ou konn moun nan? Non, li te gen randevou avè w? Mwen gason, fè l antre non, papa. Wi, fè l antre. Fè l antre. Paske, yeah. Paske depi m konnen m manyen, depi nou pa vini, m pa manje, m pa bwè. Mesye, nou gentan konnen kay granmoun gen lòd, e avan mwen rantre nou, m gen m al nan baz la la, m resevwa nou. Enben ok, ou fè pou nou non men. FK. Fè met zam nan nan pòch ou. Fè konkou, pale sa w konnen avan w antre jwenn papa. Tipi, kanpe tann mwen la. Wi papa, men Sa poze la wi. Hey! Se sa k mennen w isi gason? M ap mande w, m pa konn sa w bezwen bò isi a. Papa, ou konnen. Ayiti nèg ap chache men. Ayiti nèg konprann bagay ap rive nou mal, konprann non nan baz mwen. Konprann n ap tire sou ti mesye, men ti mesye nou pa djable, mwen bezwen djable. Depi w rantre la gason, si pa gen ou p ap jwenn. Men depi w rantre la, sa w kwè w ap jwenn li gason. Ok papa. Se sa gason. Men gason pou sa w poze mwen gason. Ou di m papa sa pou m ba ou. Bon, se pou gen chandèl ou bwason gason. Paske m bay fout on pwen nan mouda w la, si pa twò pou ou la twò piti. Ok papa. Men gason ou pa vin peye, w ap pase wi gason. Non e sa n ap chache papa, e sa n ap chache papa. Se mwen menm k ap espere sou baz mwen konsa. Gen moun pou wi papa. Ou tande gason. Wi. Ayibobo. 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 Gason. Sa mennen w isi gason. Alò, mennen w isi gason. Ah konnen papa. Ti gason ap chache papa. Bon, vin chache yon pwen gason. Wi. Bon, si w pa gen nan men w. Wi. Men gason, m pral voye w. Ou tande sa? Wi papa. Men m pral voye w. Veye danje. Wi. Paske nou menm nou pa jwe bò isi a. Wi. Tande gason. Wi papa. M ap ba w yon bagay gason. Wi. Pou pase nan men w. Lè w vin peye, Wi. m ap fin ba w rès pwen an. Ok papa. Men ou pa vin peye m ba w pwen an, m pa di w pral pije nan kalfou non gason. Wi papa. Men m ba w pou genyen sa w pran. Wi papa. Bay bon gason. Wi. Pote l. Pase nan manman w, pase nan figi w. Wi papa. Wi gason. Wi. Gason. Mwen di w sa, wi gason. Mwen di w sa. Wi, ayibobo. Wi, sa ayibobo. Nèg kraze. Gason, gen bò isi a. Kijan w pa ka vini, ou pa jwenn menm. Men sa m ap di w gason. Ti dja mande ki la. Men sa. Ti dja mande. Men gason, si w gen kòb ou genyen an, si sa w genyen an, lè w mete la. Ey gason. Wi, papa. Lè w vini, w a vini avèk lajan. Wi, papa. Ah, Dye gason. Ou wè nou pa konnen nou. Men se granmoun ye la. Wi, papa. Paske, papa, m bezwen bagay la cho, wi. Ah, gason, monchè, w pa fè gason. Non, paske gen anpil moun deyò k ap atake m la, paske yo konnen ke se de bagay, moun ap mouri, gentan gon moun ki mouri nan baz mwen deja. Ou gon moun ki mouri, gason? Wi, yè nèg yo vini nan baz mwen yè. Ah, non, gason, pa pri nou, gason. Mwen menm, gason. Bon, wè la, gason. Men gason, la m ap pale w byen la. La pa gen jwe, tande. Wi, papa. Gason. E a, di fè sa ou vle. Lago nan lari, fè sa ou vle. Hey! Shit, yon bèl bote. Fòk m ta get li kanmenm. Kote m ye a e pa la w ye. Sa fè w pa chèche pran Jezi pito. Nou pa wè nan dènye tan nou ye? Jezi ap vini frè m. Mwen menm li m ap tann. Dènye tan ye la, fòk nou viv jenès nou tou menn. Fòk nou viv. Ok, ok. Fòk ou met nanm sou ou wi baz. E Jezi mwen m ap chèche papa. Lè w pral boule nan lanfè mwen m p ap avè w. Ou tou deja, ou pale de lanfè a deja, ou pa wè m tou ladan menn. Ou wè jan mond lan fini la. Pa chache pran Jezi, jan mond lan ye a la, se nou k lakoz li. An nou tout pran Jezi pou mond lan chanje. E sa l ye. Ebyen ok, w a gen tan. Lè Jezi vini, w a gen tan toujou. Anben ok frè m, mwen m ap li labib mwen e sa e ladan m kwè. Mwen e Jezi m bezwen la mwen, Jezi. Lajan pa gen moun isit. Sa se yon vye djòb wi mesye. Sa se yon vye djòb wi. Ban m gade anwo isi ankò la, m wè se mwen ki pa jwenn moun ankò mesye. Sa se yon vye djòb wi mesye. Sa se yon vye djòb wi mesye. Kote yo mesye? M pa wè yon grenn moun nan lari kowonaviris touye yo mesye. Oh mesye ban m gade anwo isi la ankò mesye. Zanmi lapè Bondye avè nou. Lapè Bondye avèk nou wi. Moun sa yo vin avèk de moun la. Ah mòde. Oh pa sa. Kòman w ye la Vini? Ah ou konnen nèg anfòm. Ok ok monchè m te pase la envite w nan yon ti legliz m gen Nazareyen sou do mòn nan la wi menn. Anben pa gen pwoblèm ou konnen se mwen menm se Bondye m ap tann se li m bezwen. Monchè li enpòtan m ta swete ke w asepte Jezi a kòm sovè pèsonèl paske se meyè solisyon an pa gen lòt ankò non. Ah e nan dènye tan l ye l enpòtan pou m pran Jezi men ki bò legliz ou ye la menm? Ti legliz Nazareyen m gen anben sou do mòn nan la, lè ou desann mòn nan la w ap jwenn li. Ok a kilè l fonksyone menm? Chak vandredi a 5 è. Ebyen ok pa gen pwoblèm pas m ap rive sou. Sa w vin dèyè pwen mesye, sa ap jwenn ou mesye, mesye ap gen kòb wi. Anpil kòb nèg sa yo pral gen la, papa ap ba yo pwen, ap ba yo pwen. Jodi a ou vin la. Wi papa. M pral ba w yon pwen la. Wi. Pwen sa m ap ba w la pa pwen jwèt li ye. Wi papa. Ou tande sa? Wi. Gade, ou wè chandèl sa? Wi papa. Di tout sa w bezwen nan chandèl la. Wi papa. Di tout sa w bezwen. Lè w angaje, lè w fè tout bagay k ap vin sou ou, pou w wè yo. Ou tande sa? Wi papa. Se Lisifè wi ki la. Wi papa. Wi gason. Ok. Gason. Wi papa. Ou vin la, ou santi w pa bon. Wi papa. Men nèg yo mande pou kraze w. Wi papa. Gon moun ki mouri. Wi papa. Men se nan menm gwoup ou. Wi. Men jodi a ou bezwen pou konnen kisa w ap fè. Wi papa. Men gason, chandèl sa. Wi papa. M ap ba w chandèl sa la. Wi. Kenbe chandèl la mwen. Ou tande gason? Wi papa. Ou wè sigarèt sa? Wi papa. Se Lisifè ki t ap fimen li. Ok papa. Men li la pou l vini pou sa ki an tò nou. Wi papa. Ou tande sa? Wi papa. M ap ba w sigarèt sa, w ap limen li. Wi papa. Depi w angaje, limen sigarèt la. Wi papa. Chak kout lafimen ou fè, yo pa ka wè w. Wi papa. Ou tande sa? Wi papa. Men w ap limen sigarèt la la. Wi papa. Pou w ale yon premye kou. Wi papa. Ou tande sa? Wi papa. Pou w wè sa k ap fèt la. Ok papa. Ayibobo. Ayibobo papa. Ayibobo. Pa dwe ale non. Non papa. Sigarèt sa gade, depi w wè yo bare w, ale w lafimen. Ey, pè a la. Wi, la wi. Pè a la wi. Wi, la wi. Moun k ap mande pou ou la, papa. Moun kiyès ye? Oh, m konèt li, wi. Ok. Legliz sa, gen anpil vye sin k ap pwouve w ke nou pwòch a dènye tan. Lè w pale de Dye, kòmsi moun nan wè s on pèt de tan. Tout pawòl gen pou pale, pati nan bouch mwen m al met pè. Lòm tèlman renmen lajan, rann timoun 15 an malfektè.